E Josma, gade yon sitiyasyon, Josma, gade. Josma, gade kote, gade kote moun ap dòmi, gade Josma. Men ni. Se konbyen tan ou gen w ap dòmi la? Li gen 2 mwa Josma ap dòmi la. E lè lapli tonbe, lè lapli tonbe, lè lapli, ou mèt vin la, m pa vle pran fò la pou papa. Lè lapli tonbe, kisa w fè? Lè lapli tonbe, se anba ti moso twal sa yon moun te fè nou kado epi m kanpe anba l mete lòt frè m yo akote. Gade Josma. Fon ti vini, paske ou gen 13 an, ti trik ap bloke m. Pase isi. Gade Josma. Wè. Men poukisa dam nan mete w deyò? Dam nan, lè m ap di konsa, li pa sipoze ap kale ti frè m nan, si ti frè m nan fè l yon bagay, tann mwen vini pou m ka pran ti frè m nan, pou m pale ansanm ak li, osinon pou m ka kale l. Li pa menm koute sa m ap di, o soti deyò, deyò. Epi, nou vini la, nou vin rete la, nou moute yon ti kay, nou rete. Men lè lapli tonbe, ou di lè lapli tonbe, kisa nou fè? Lè lapli tonbe, se la nou pare. La nou pare. Yè swa lapli a t ap tonbe anpil. Nou konnen la, la yon ti jan bagay. Sa vle di, ok, sa vle di pati kote ke ki gen ti tòl la, se la nou vin. Se la nou rete. La nou rete nou konsa. Epi m mete ti frè m nan bò la, lòt sa k gen 13 an an. Kèt. Ok, sa nou fè nan sa nou menm? Se la nou fè manje? Wi. Ok. Yon ti spaghetti nou te fè la depi maten. Ou te fè spaghetti la maten an? Wi. Antre anndan, montre kijan nou dòmi. Montre. Pran ti piti a mete l nan mitan pou montre kijan nou dòmi. Wè bagay, wè sitiyasyon an Josma. Men. Men kisa w mete pou nou kòm pòt? Kote li? Montre m sa w mete kòm pòt. Gade jan l fè pòt la, Jackie, gade. Gade jan l fè pòt la. Men lapli tonbe wi. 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 Bon, aktyèlman la nou yon kote andeyò Okap. Andeyò nèt Okap. Wi. Wè. Ou mèt ouvè pòt la cheri. Mackenson, mwen poze w kesyon. Sorry. Èske kòmsi lè w pran moun sa yo, lè w ap ede yo, èske w gon kote pou mete yo egzakteman? Bon, yon bèl kesyon Josma. M kapab di w, lè nou pran moun sa tankou lè nou pran yo, Akoz nou gon plas kounya nap fè. Map voye map voyel ba ou pa mesaj. Tankou nou poko nan pozisyon tankou pou nou fini plas la. Sak fè nou gon kote nap nap konstwi ki rele vilaj NBS. Men tankou lè nou jwenn moun sa yo nou mande sipò pou yo kisa nou fè pou yo? Nou pran yo nou anfèmen nou anfèmen nou anfèmen yon kote nou mete yo. Nou anfèmen yon chanm kay. Nou mete yo, nou ede yo ale lekòl. Ou konprann? Men se youn nan rezon ke nou motive moun yo sou TikTok la, poukisa? Pou nou ka fini vilaj map fè a. Paske depi m fini vilaj la, tankou lè m jwenn moun sa m pa pral anfème kay. Se pran map jis pran yo. Paske sa sa ki banm motivasyon jiska pou m ka fini vilaj la plas map fè a, yon plas m achte pou prè de 50 mil dola ameriken, 13 santyèm tè. Nou gen prèske 12 chanm kay nap fè sou li la, nou gentan koule dal. Se paske mwen bati twòp kay oubyen m anfème kay twòp. E lè w anfème kay la pou moun nan Josma, Kay la gentan bout, lèl bout moun nan toujou ap soufri. M vin wè, si kounya nou fè vilaj NBS la, plis moun kapab jwenn opòtinite kote ke pou nou ede plis moun. Paske lè nou ede yon moun vrèman aprè 1 an kay la bout, li vin vrèman pa, pa, si moun nan pa bò kote nou bal yon komès li ka fini. Men se youn nan rezon ke nap, nap, nap goumen pou nou wè kijan nou kapab etire tankou plis moun nan lari lè nou etire, lè nou konstwi vilaj la. Men tankou moun sa yo ya yo menm, e k ap dòmi konsa, premye bagay nou eseye fè pou yo, si nou jwenn sipò, si nou jwenn sipò, se nou pran yo, nou anfèmen yon chanm kay. Tankou pa egzanp, m konn jwenn sipò, lè m fè live lontan, bagay yo vin difisil, nou just, apati de aswè a tankou nou te jwenn sipò, premye bagay nou ka fè tou, nou etire yo n al avèk yo. Ou konprann, n al avèk yo. E lè n al avèk yo, n al mete yo dòmi nan otèl. Dòmi nan otèl la, petèt ou ka pa konn kèt travay la, nou prepare yo, nou fè yo benyen, n achte rad pou yo. Pandan n achte rad pou yo a, nou gentan fèmen yon chanm kay. Pase m gen de seri de moun k ap travay ansanm avèk mwen, anpi nou gentan fè yon jan nou pran chanm kay la, nou gentan pentire l, epi nou achte, tankou pa egzanp, nou ka achte 2 kabann, nou achte yon gwo, pou yon mwayèn. Yon mwayèn nan nou ka mete 2 lòt timoun yo sou li, epi mwayèn nan demwazèl la kapab sou li. Anpi nou kontinye ede yo. Men, jan travay la vini a, li vin vrèman difisil. Ou pa ka vrèman, vrèman jwenn sipò, se kounye a li vin vrèman, vrèman difisil. Paske gen moun nou kontre Josma nan sitiyasyon sa yo pandan 3 fwa la, nou pa ka fè anyen pou yo vrèman. Ti sa yo ba nou an, li pa vrèman ase, ou konprann? Sa vle di se konsa. Men w ap gade sitiyasyon, men lapli ap tonbe sou nou la Josma. E guys, e, wait, pran telefòn nan, pran telefòn nan. Men lapli k ap tonbe la aktyèlman la Josma. Non, nou poko, nou po, non, nou pa gen machin. Men kote nou ye a nou ka fè. Mesye kouri al prann mesye, l ap mouye. Gade blende. Mesye kouri pran l ap mouye mesye. Men kisa ou mete kòm rad like? Kisa ou mete kòm. Kisa ou genyen? Kote rad ou genyen cheri? Montre, on sèl ti rad li genyen Josma. E ti pitit, e fè bak, avanse isi. Pa kite l parèt ladann. Pale pi fò. Sa w di, pandan kisa? Pandan yon dam t al achte Wanament, epi piske m rann li sèvis, epi l pote sa pou mwen, li fè m kado sa. Apre sa, ki lòt rad ou genyen? M pa gen ankò ansanm ak sa k sou mwen. Sa vle di 2 rad sèlman ou genyen. Ok. Se ti gason an li menm, ti fò la, ki lòt rad li genyen li menm? Sèl sa wi gen. Ok. Sa w di cheri? Ti piti 3 zan men sa wi gen. Sa vle di wè ti rad pwòp, sa vle di ti sa sa yo gen kòm rad pwòp. Men like, men kòman l manje pa jou make? Cheri, Josma pale avè w pi lòt moun ap tande w, yo poze w kesyon yo pou w pale. Kijan w manje? Bay enfòmasyon, kijan w manje? Kijan w manje pa jou like, kijan w manje like pa jou? Lè moun ap pase ansanm ake lam, lè moun sot nan jaden, epi nou di konsa, silvouplè fè nou kado yon lam bonswa, epi yo ban nou, gen kèk fwa nou konn bouri, gen kèk fwa nou konn boukannen. Epi plis se boukannen nou.